Pou bay popilasyon an espwa nan sa l ye la. Hein, maladi a, grangou, ensekirite. Ensekirite grandisant, men, wè ensekirite an, se pa yon enpresyon, li vin pa yon enpresyon ankò, li se yon sètitid ke li enstrimantalize. Li enstrimantalize paske gen de nèg k ap avèk zam k ap bay pwoblèm, men ou jwenn otorite, gen de moun ki se otorite, se gen de moun ki plase pou ta rezoud pwoblèm ensekirite, se yo menm k ap akonpanye moun sa yo nan ba yo zam, nan ba yo minisyon, nan ba yo pwoteksyon, nan ba yo nèg ki legal, nan ba yo, m pa konprann, m pa konn si n konprann. Sa vle di, olye n ta gen espwa, olye ta gen aksyon ki poze pou gen, pou bay popilasyon an espwa ke nan sa l ye a, l ap soti ladan l, men sa k ap fèt yo, yo plis mete w nan yon pozisyon pou di tèt ou, hey, se swa m mouri la a, oubyen m chache yon kote, m pa konnen anba fil fè, m ale Sendomeng, oubyen m chache, oubyen m pran lanmè a, m ale. Se sa ou wè k ap fèt. Paske espwa pa gen sa nan peyi a. Pa gen espwa pou jèn gason. Pa gen espwa pou jèn fanm. Pa gen espwa pou granmoun yo. Pa gen espwa pou popilasyon an. Paske nèg ki gen pouvwa, nèg la pa pran pouvwa pou l pou l chanje lavi moun yo ki pi piti, ki pi fèb yo. Li pran pouvwa pou l chanje lavi pa l ak fanmi l ak akolit li. Apre sa l kite l, l al byen viv, epi yon lòt ekip vini, li vin fè menm bagay lan, li vin chanje kondisyon vi l, estati sosyal li chanje, ekonomikman li chanje, epi lavi popilasyon an menm vin pi mal. Donk ou rann ou kont ke politisyen yo, yo fè yon konplo. Bon, m pa vle di politisyen yo, bon, antouka wi, moun k ap fè politik yo, anpil ladan yo fè yon konplo. Nèg ki sou pouvwa yo, yo fè yon konplo antre yo, yo ansanm avèk tout ekip yo pou yo soti tèt yo. Men poukisa nou menm nou pa ka fè yon konplo tou popilasyon an pou n defann tèt nou? Sa k anpeche nou fè yon konplo tou, nou mete tèt nou ansanm tou pou n defann tèt nou? An, moun k ap toupizi w lan, l kapab met tèt li ansanm, li kapab met tèt li ansanm pou l kraze w, pou l toupizi w, epi ou menm k ap sibi an, ou pi plis, ou pi fò, epi ou pa ka met tèt ou ansanm tou pou w defann tèt ou? Sa sa vle di? Li lè li tan pou n kòmanse met tèt nou ansanm, pou n pran desten nou an men. Paske richès peyi an se nou k bay li. Sa peyi an gen la kòm richès se nou k bay li epi se nou k pa ka jwenn li. Se nou y ap toupizi, se nou y ap maltrete. Antouka, e a 11 è la, nou pral genyen pou n fè yon ti pale avèk Mèt Danton Léger. Ki te vini nan lopital la ki te gen sentom kowona, yo di yo ke yo gen sentom kowona, yo fè prelèvman pou yo, yo voye yo lakay yo. E jiska prezan pa gon moun ki konnen kote moun sa yo ye. Yo di lè yo di ke moun yo te yo teste pozitif. Wi men kote direktè lopital la? Bon, direktè lopital la li menm, yo di ke l gen kowona, daprè enfòmasyon ke n rekeyi, e malgre yo di l gen kowona a, li gen yon kote l ap travay, li la, li la toutan. Nan ONG? Nan ONG. Donk ou wè sa ki Jan Rabèl la kont sa ki sa ki Nòdwès la, sa ki nan ki sa moun Jan Rabèl yo menm yo tonbe jodi a. Donk daprè enfòmasyon doktè a pa ka vin nan lopital la men li kenbe ONG a, l ap travay, l ap fonksyone. A men byen si, byen si se sa ki se sa ki se sa ki peyi an. Bon daprè enfòmasyon ke nou genyen se bon de enfòmasyon ke nou nou pa rive idantifye a 100 pou 100. Ou wè sa m di w lan? E bagay grav Isender. Men koute non, ban m mande w, ou menm ou se yon moun ou konn tout peyi Dayiti paske ou te nan OEA, de OEA e ou transfere nan ONI, se pa sa? Ya. E ou fè konbyen ane nan ONI la? Monchè m fè 13 an, 13 an aprè. 13 an w ap vire nan tout peyi a. E men nan tout peyi a ou gen yon pakèt moun ou te fòme. Èske ou pale ak moun yo pou yo eksplike w kòman sitiyasyon an ye? Trè grav, trè grav, paske lè w, lè w pa egzanp ou rele de twa moun ou pale avè yo sou kesyon kowona a, yo di w bon monchè kowona a se vre nou tande li, li ap pale, men nou pa gen otorite, nou pa gen moun ki vini pou chita avè nou, pou eksplike nou kisa pou n fè, de bagay konsa. E m pral di w yon bagay ki ankò pi grav. Èske w konnen pèsonèl ki nan lòt rejyon yo, yo pa yo pa gen fòmasyon sou kesyon kowona? Ou ka konprann sa, pèsonèl sante wi ki nan ki nan rejyon yo wi. Yo pa gen yo pa gen okenn fòmasyon non sou kesyon kowona. Mwen menm sa te etone m, mwen gen de twa moun enfimyè, oksilyè ke m gen avè yo k ap travay nan yon seri de dispansè, de sesi sela, lè m rele yo m di enben yo fè fòmasyon pou nou? Non! Yo di non, yo pa fè fòmasyon. Donk, ou pa konprann. Donk sa se se pou vous dire ke sitiyasyon an li ekstrèmeman grav e men jan mwen m toujou di, il y a la main de Dieu paske mwen je suis chrétien, la main de Dieu li sou Ayiti. M panse ke sa m petèt anpil moun ap panse ki ka fèt kòm dega, Bondye gen dwa fè l pa fèt, men se te pou lè pou lè dirijan frè mwen, m pa m pa pa gen twò gwo espwa kanmenm. Paske tout sa w k tande k ap pale nan kowona, e enstalasyon k ap fèt, e vantilatè, medikaman, li pale pou yon sèl kote, pou Pòtoprens sèlman sa frè m. Bon, e se se vrèman difisil sa w ap esplike a la a, sa w ap viv la se di avèk anpil difikilte. E donk, men pa gen moun ki gen Ayiti chaje ak maladi enfektyez. E semèn sa yo m wè m wè gouvènman oubyen kowona pase sou maladi enfektyez. Fòk ta di pa gen moun ki te konn gen malad maladi avèk fatra, yon seri de bagay, tout maladi se kowona. Mwen menm banm di w yon bagay, se sa m t ap eksplike avèk de twa mesye dam nan Nòdwès. Paske fò m di w lè m t al nan Nòdwès lan, e m te gen ale paske nou t ap, nou te gen yon pwòch nou ki te manke mouri nan lopital Jan Rabèl paske li pa t gen yon katetè pou yo te pase pou li. Ok. Yon katetè, ok. Epi bon, mwen lè m eksplike, e bon, senatè Beauplan, Chevalier, e men ki bagay ki genyen, men sa k manke rive yon moun pwòch nou, epi li te planifye pou ke nou te kapab jwenn de twa bagay katetè pou pèmèt ke lopital la li te nou te apwovizyone l. Ok. Men malerezman, lè l rive se konsta sa ke n fè, ke lopital la li fèmen, malerezman. Men d'un autre côté, sa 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 ke n kapab di, e bagay la, mwen menm, mwen, mwen, bon, se pa paske se moun Nòdwès mwen ye, men kanmenm, ka Nòdwès la, monchè, li ekstrèmeman grav. Li ekstrèmeman grav. Paske lè w konnen tout seksyon kominal ke w genyen yo, moun yo livre a yo menm, m asiste de antèman e moun yo ye ladan yo, ah se grav, paske kòman w konprann gen de moun, mwen menm wi, m ale m te gen yon mas paske m te gen m te gen yon lòt pwòch mwen ki mouri, se madanm ou tonton m, epi lè m rive nan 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 lakay moun yo, monchè, m te gen yon mas, men moun yo y ap gade w avèk. Avèk, m pa di mepri, men kanmenm yo, yo, yo. Ban m mande w non, se avèk kowona li mouri? E non, non, matant mwen pa mouri avèk kowona. Matant tonton m, matant tonton m nan pa mouri ak kowona. Erezman, moun k ap chèche kò yo, yo pa t konn sa? Yo pa t konnen. Yo, yo, erezman yo pa t konnen. Erezman ke yo pa t konnen. Epi bon, mwen menm sa m pral di lòt, sou afè fyèv ke w sot di an. E fò m di w ke mwen menm mwen gen yon, mwen gen yon diplòm an sante kominotè. E sa petèt li, li, li etone m. Paske si tout maladi kounye an ke moun gen, ou gen, yo, si tout ou ta ka genyen se fyèv, ou vin gen yon fyèv ki, ki, ki bay, epi se ta, se ta kowona, se ta, bon, m pa konnen. Èske lanati chanje? M pa konnen. Men, m di yon moun ki fè yon enfeksyon vajinal avanse, epi ki fè yon, ki, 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 lefèt ke l avanse, epi ki vin yon fyèv. Bon, la, mezanmi, pou, pou l ta kowona tou, bon, mwen menm, se, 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 se anpil kesyon, se anpil kesyon n ap poze, ki, ki malerezman pa ka jwenn repons. Bon, de tout fason, popilasyon an, li, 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 li la. Li petèt konnen sa pou l fè tou. Ou pa konprann, paske jan m, jan m toujou ap swiv sou radyo nou an, n ap bay moun yo konsèy, gen de dispozisyon pou yo pran. M panse se, se, se vrèman enteresan, paske anpil nan nou, si se pa t vye fèy, petèt anpil pa t ap gen Ezayi sou, sou, sou bòd la jodi an. Ou pa konprann? Pa t ap genyen Pyè Maten, paske se fèy ki, ki, ki te ede nou. M panse ke moun yo, yo, E pran ti fèy nou, se vre, kenbe tout sa ministè a di sou kesyon prekosyon ke nou dwe pran, tout sa. Men vrèman, vrèman, sitiyasyon an li vrèman grav pou moun Nòdwès sitou. Grav, mèsi bokou Sender Beauplan. Donk.